8 siy ki pwouve w ke yon moun renmen w. Salut zanmi m yo. Jan m te anonse l nan dènye video a, jodi a la m pral montre nou 8 fason ke w ka dekouvri ke yon moun renmen w. Gen kèlke moun ki pa konn sa men dèfwa ou konn atire pa moun nan e moun nan li menm li atire pa ou tou men timidite oubyen kapris fè ke relasyon sa li pa rive kreye. Ebyen se rezon sa jodi a ki fè m vin avèk solisyon an pou nou. Donk m pral montre nou kòman ou kapab dekouvri ke yon moun renmen w e pou evite jan de pwoblèm sa yo. Ann ale! Avan m lage fanmi m yo, m ap poze nou yon kesyon. Ki non jwè sa n ap gad la? Si w konn repons lan, pa ezite ekri non l anba kòmantè la. Epi nan next video an, m ap jis ekri non tout moun ki te jwenn li yo epi m ap big up nou. Premye fason w ka dekouvri kijan moun renmen w, ebyen, li pap bezwen di w sa dirèkteman. W ap jis santi sa nan fason ke li trete w. Gon pakèt moun mezanmi ki toujou met nan tèt yo, se lè ke moun nan di yo je t'aime, se sa ki prèv lanmou an. Chak lè yo tande yon moun di yo je t'aime, kè yo gentan ouvri epi tèt yo, yo gentan delala. Alòske se totalman fo. Yon moun renmen w, se nan fason ke li trete w w ap santi sa. Moun nan ka plede di w je t'aime chak jou men jan ke ou wè l ap trete w, ou santi, ou gentan santi l pa renmen w vre. Ou gentan santi koneksyon pa fèt vre. Donk, sa se premye fason ke ou ka santi ke yon moun renmen w. Dezyèm fason ou kapab dekouvri sa, li padone w fasilman. Menm si l antò, ebyen, menm si bagay la ap manje l anndan kè l, l ap fè yon fason li bliye sa, jis paske l pa ta renmen nan dispit ansanm avè w. Tou sa se paske l pa ta renmen pèdi w. W ap wè, le pli souvan, moun ki pa renmen w lan, ebyen, l ap toujou kreye yon vye diskisyon. L ap toujou la kòmsi chak sa w fè pa bon devan je l. L ap toujou di w, a, entèl pa fè sesi, pa fè sela, brèf. Twazyèm fason, li toujou disponib pou l pale avè w oubyen pou l wè w. Sa poko rive nou pou n gon mennaj, epi nou mande yo rankont epi yo souvan di nou non, swa ke yo okipe oubyen yo gen lòt bagay de previ. Ebyen, pa okipe yo paske tan an se ou menm ki kreye l. Li pap janm ka kòmsi okipe 24 è sou 24 vrèman. Donk, yon moun ki renmen w tout bon, l ap toujou anvi wè w. Nenpòt sa ke l gen l ap fè, depi l pa twò ijan, ebyen, l ap jis di w nou pap ka wè tèl lè, ebyen l ap jis fè yon ti fason pou l wè avè w kanmenm. Katriyèm fason, l ap aksepte w ak tout defo w e kalite w. Menm si fanmi, zanmi ta kanpe an kwa pou yo di relasyon sa, ebyen li pap mache, ebyen moun sa, sa pap ebranle l puiske li deja avegle pa ou menm. Nou poko janm wè yon fi oubyen yon gason ki tonbe damou yon moun kòmsi ki enfidèl, ebyen se pa ou ki chwazi l, se jis santiman yo ki pale. Kidonk yo aksepte moun sa ak tout defo l epi kalite l. Senkyèm fason, gon seri de kesyon w ap wè li toujou ap poze w, tankou, konbyen moun ou pase nan vi w? Ebyen, li pa poze w kesyon sa pa aza. Li jis fè l paske li vle wè si w se yon moun ki renmen kraze relasyon. Li kapab mande w tou ki rèv ou. Kesyon sa, ebyen, li sèlman poze w li pou l asire l ke ou p ap di l yon bagay negatif de avni w. Kidonk, li vle ke moun li pral renmen oubyen moun li renmen an, se yon moun ki sousye de avni l. Li kapab poze w kesyon tou, pa egzanp, sou avni w tankou a ki laj ou ta renmen marye oubyen konbyen pitit ou ta renmen genyen. Donk, kesyon sa yo, depi w wè moun nan poze w li, ou mèt kòmsi souri nan kè w paske li pa poze w li konsa konsa, li jis vle asire l ke moun ki avè l la se yon moun serye. Sizyèm fason, li chèche enpresyone w nan tout sa l ap fè. Aprann sa mezanmi. On moun ou wè kòmsi ki toujou byen abiye lè l pral rankontre w, li toujou mete l fre, bon pafen, eksetera, ebyen se yon moun ki vle ke ou wè l bèl, ou di mwens pi bèl ke jan l ye a. Li vle pi bèl toujou nan zye w. Ebyen, tout sa se paske li akòde anpil enpòtans avèk stil li lè li pral anfas ou. Donk, pran sa o serye lè nou wè jan de sitiyasyon sa yo prezante. Setyèm fason, li renmen fè w sipriz. Qui n'aime pas les surprises? Paske tout moun renmen sa anfèt. Pa egzanp, achte ti kado pou ou oubyen pot flè pou ou si w se yon fi. Ebyen, kite m di nou, menm si nou wè moun nan pote yon sirèt pou nou, ebyen, se paske l te panse avè nou lè l t ap achte l la, ok? Donk, pran sa o serye, paske moun nan kapab se yon mesaj ke li vle fè pase atravè ti sirèt oubyen ti chokola ke li ofri w lan. Uityèm fason, li jalou men l pap kite w wè sa. Kite m di nou, gen plizyè tip de jalouzi. Gen moun ki fè l de fason diskrètman, konsa tou gen moun ki fè l vrèman trè lèd. Fò m di nou, moun ki renmen w tout bon an, lè ke l ap fè jalouzi, ebyen, l ap fè l yon fason pou l pa deranje w, paske l konnen sa ka ba w vrèman anpil pwoblèm. Se tou pou sèt video mes chers amis, nou te trè kontan pote l pou ou. Si w gen lòt fason oubyen lòt konsèy ke w ka pote pou w ka montre kijan yon moun renmen w, ebyen m ap envite w silvouplè lage l nan yon kòmantè anba videyo an. Epi pa bliye, pa bliye abone w ak channel la. Bye tout moun, n a wè pou yon lòt videyo. Tchaw!